pral fè avè Veer la mesye? Si w vle blag ou, li gen dwa fache konsa, li gen dwa kontan. An nou kòmanse. Pero también especial, en el que valoramos lo esencial. Porque cuando esto acabe, ojalá seamos más felices. Kèt mesye! Bagay yon ti jan konplike nan menm la wi. Misye ap plede ekri m depi maten menm e m pa janm fè l repons. E mas konnen depi m gen kòb pou li menm, li pa sipoze ekri m anpil, depi li ekri m anpil m pa p reponn li. Nèg sa depi m gen ti kòb pou li baz. Shit man, sa ap bay pwoblèm wi nan moman la. Èske m prete ti kòb la nan men nèg la? L fou ap ekri m menn, fou! Ap mande m lajan menn. Yon tas. Yon kiyè. Kakao, chokola. Li fè frèt, frèt, frèt. Farin. Jodi a bebe a fache vre. Ti dlo. Trè fèm. Te rantre jwenn madanm nan anndan paske m pa wè l menm, m pa tande l. Mwen gade m wè sa l ap mennen anndan an la. Alex! Pa! Silvouplè pote yon ti papye pou mwen. Cheri, sa pou fè? Yon ti papye pou mwen. An, bann yo pa gen papye ladan l? Non, silvouplè. Dakò. Twalèt la santi. Mèsi cheri. Wi. Ah, m gentan wè bebe a mesye, e pa menm sal, men e pase twalèt nan men. Monchè, pou kisa w fè sa? Men twalèt ou a tou santi ou pase l nan men. Bon, vye twalèt ou a tou santi lè fini ou pase l nan men mwen, ou pa fè bagay konsa tande. E vre, men twalèt moun nan tou santi. Mwen m pase m al fè m al lave men m. Mwen m pase m al lave. Bon, twalèt ou a tou santi ou pase l nan men m nan. Ou pa renmen m ankò? Wi, men nou alo, alo, lòt fwa, alo, alo, ou fè. M pase m. Wi, pou kisa ou fè sa la? A di se yon blag li ye, se yon blag li ye, twalèt la ou pase nan men m nan, se yon blag li ye. Wi, griyen bouch ou, m ap lave men m nan, m pral lave men m. Antre mwen al lòt bò, al lòt bò. Sa t fè sou mwen? Woy, bon pa renmen madanm ou cheri. Non, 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 pa twalèt ou pase sou mwen, m pa renmen w ankò. Retire kò sou mwen. Enben lave men w non. Lave men m, ou pase vle ba yo. Fè ti bo pou ban m. M p ap bo. M p ap bo. M p ap bo. M p ap bo. Woy, bo m non cheri. Non, m p ap bo. M p ap bo. Se pa vre, bay chokola. Bon, poukisa w pa sa la? Gen travay li. Pa gen pwoblèm, ok, dakò. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ann ale. Kounye a w ap bo m non? Dakò. Besito. Dakò, pa gen pwoblèm, ann ale, ann ale. danse la. Danse w ap danse la. W ap fè grimas oubyen danse? Ay konsa m danse. Bon, m ap montre l danse. Lè l ap chofe, medam pantalon san fouk yo, yo m ap tcheke. Ey, blòdè tizè, yo byen klere, se ris n ap bat yo. E vwazin, e lè w pale mariw la, m pa t panse sa non. M panse w te pou kò w, eskize m wi vwazen. Eskize m pou nouvèl la cho cho la. Men jan m wè w vini la tou sou tansyon, sa k genyen menm? Non, m panse madanm ou pa t avèk ou la, eskize m. Eskize m, eskize m anpil. On nouvèl ki fèk. Ban m di nou, ou wè la, pou move moman n ap pase la, on sèl bagay k ap bon pou nou la. Kisa l ye? On sèl chanèl, on sèl chanèl k ap fè aktyalite nan moman an, k ap byen mennen. Ou wè moman bagay viris sa k gen la, se yon kesyon ret lakay ou pa ka sot nan lari. On sèl chanèl la k ap byen pase nan moman an. Bon, m ap byen pase ak mari m avèk mizik mwen, m pa konn bon. Ban m di, ou wè sou chanèl sa, w ap pi byen pase ke a mari w, m di w m pa t konn si mari w la te la, w ap bay se, bon. Chèche, monte sou YouTube, Alex 99 CM. Alex 99 CM. Monte pou wè. Bon, wè, ou lakay ou a mari w la, w ap jwenn tout jan de imaj nèt sou li. Ou pral byen pase. Kisa l fè menm? Oh! Misye zo videyo, zo imaj. Monte pou wè. Bon nèg ki pi byen filme nan moman an la. Monte pou wè. Monte pou wè, tcheke pou wè. Alex, ALEX 99 CM. Oh, wè depi w kòmanse ekri sèlman tout rès bagay yo ap monte menn. Misye, oh misye anfòm patnè, misye anfòm nan imaj yo menn. Wè, ou kòmanse ap gade l la? Claro. Bon, kounye a w pral jere anti strès ou. Konprann? Oh, epi chanèl misye a pa kreye lontan non, epi l ap fè yon ravaj. Oh, misye, ou konn se nèg ki gen plis moun nan moman an wi baz. Nèg ki gen plis moun wi menn. Monchè yo fòm baw gade tou. Bon bagay nèt. Pa fè egoyis a bagay la, bay madanm ou gade. Pa fè egoyis avèl. Ou vin yon bon ide pou nou. Ou wè kòm konsèy gran plan sa m ta fè. Cheri banm di w. Ou konprann. Ou mèt tou abòne. Ou deja fè sa anlè. Bon m al abòne. Tou abòne yon fwa baz. Di w kisa k pi bon an cheri. Konbyen fwa sa kab avanse yon ti jèn ayisyen ou wè Alex trè enteresan tou sa ou gentan fèl abòne wi. M gentan abòne ou pa wè? On fwa. Oh cheri. Nou gen bagay pou nou pral tris nèt. Kisa nap fè la kounya? Afè dòmi an ou pral retire sa nan ou menm. Men fò nou bon yon ti bagay fò nou peye ase mwen. Non ou mèt poze w lajan pa pwoblèm. Gen nouvèl ki merite peye. Peye pou m ta peye tout sa m fè pou nou la. Men gon bagay ki primòdyal la. Ou konnen aktyèlman la nou an karantèn? Tout moun lakay yo. Yo pa gen okenn distraksyon. Epi ki distraksyon m pral ba yo la? Tout sa k sou kont a tou cheri w ap fè sa tou wi. Nou pral pataje link sa ki se Alex 99 CM. Ou konprann? N ap voye l bay yo tout. Epi yo menm konsa pou y ap jwenn ti distraksyon menm jan m jwenn la. Antouka vwazin, m pral bay lòt moun nouvèl la. M pa rete paske nouvèl sa fò m ede moun yo pou yo ka jere tèt yo. M pral bay lòt moun nouvèl la. Ebyen ok, mèsi. Sa s on bòn nouvèl. Jere sa wi. Dakò. Aktive. Bueno, m gentan. M gentan lè. E ti klòch la wi. M mèt fè sa. Ok. Bon banm di w wè sa nap fè la sanzatann. Misye son nèg li menm genlè e pa pou kanal li ye mesye. Kot sa misye vin di nou la pou li fè. Men an jwèt man ou bon bagay. Non misye fè efò. Ya banm ba lòt la. Banm lage sa pou li. Bon. M panse wè la, m ap tou fè yon broadcast sou telefòn mwen epi m ap voye l bay tout zanmi m. Ban m kite yon ti mesaj pou yo ki se. Sa m ta ekri la non? Alex 609 CM? M ap ekri yon ti bagay. Alex 99 CM. Al abòne tande. Bon bagay. E ban m wè. Ban m ekri sa. Ou menm ki potko abòne. W ap fè l kounyea. Wè la, sa a, w ap chache strès. Afè kowonaviris lan, w p ap panse avè l e w ap jwenn bagay nan men w. Kouri al abòne avèk Alex 99 CM. Believe in me, n ap jwenn bagay. Valide cheri.